Kòman n ye la, kòman n ye la? Salut tout moun, bonswa tout moun. So, se zanmi pa w Freddy ki vin fè ti pale ansanm avè w sou chanèl sa. So, nou gen pou n pale de bagay ki vrèman enpòtan, trè enpòtan nan kay la. So, depi avan n kòmanse, m ap di nou abòne a chanèl la, epi like si w poko fè sa, paske m panse se trè enpòtan pou n ka pale. So, nou ka remake sa fè kèk jou m pa lage anyen sou chanèl la, men nan moman an la, gon dosye m chwazi pale de dosye sa. So, dosye m pral pale la, so m pral pale de rap kreyòl. So, rap kreyòl, so se pa bagay m abitye fè, men m son fanatik rap kreyòl, m son gwo, gwo, gwo bout tonton fanatik rap kreyòl. So, jodi a, gon bagay k ap pase sou entènèt la, m deside fè yon ti pale sou li. So, sou ki dosye nou pral pale? So, nou konnen, nan moman an la, gon sèl moun k ap fè aktyalite. So, se Wendyy, Wendyy ansanm ak yon track ki lage, ki fè 1 milyon views nan 2 jou. Men mwen menm, m te gentan wè sa. M te gentan wè track la t ap fè 2 milyon, t ap fè 1 milyon views. E bèl bonè, m pa t panse l t ap fè l nan 2 jou. Men m te gentan konnen l t ap fè l bèl bonè. So, sou kisa m vle pale? M vle pale de rap kreyòl. Nan moman an la, m ka di gen 3 egri ladan l. So, ou ka fanatik moun sa yo m pral site a, pa egzanp, Fantom, ou gen Kolonèl, ou gen Bob Kayou. Mwen m gade, m wè rap kreyòl gen 3 egri ladan, 3 pi gwo egri ki gen nan rap kreyòl, 3 pi gwo egri, se 3 nèg sa yo pou mwen menm. Pase yon nèg pa ka kanpe konsa pou l fè yon mizik k ap kraze entènèt lan. So, mizik lan bèl mizik, nèg la byen chita sou beat, bèl videyo, bon bagay. Epi nèg yo kanpe yo di mizik nèg la pa bon. M santi sa se mouvman ti egri. So mwen menm li touche m. Mwen menm se te pi gwo fanatik Fantom m te ka genyen. So, men nan moman la m vrèman desi de nèg yo. Konprann? 3 pi gwo egri yo pou mwen menm, se nèg sa yo. So, atis ayisyen ipokrit. M pa pral di ayisyen an jeneral, men atis ayisyen ipokrit. Chak jou nèg la di w l ap goumen pou rap kreyòl. W ap goumen pou rap kreyòl, epi kon yon nèg fè hit, ou santi w ta rale pye nèg la pou w mete l anba. So, li pa bèl konsa. Lè w fè l konsa, m panse se pi gwo pa rap kreyòl fèt. E se pou la premyè fwa rap kreyòl fè 1 milyon views nan 2 jou. Sa poko janm fèt. Ou ka fanatik Fantom, ou ka fanatik Bob Kayou, ou ka fanatik Kolonèl. Bon, dayè mwen menm, Kolonèl, m pa pran l tankou se yon atis. Mwen menm, pèsonèlman, m wè Kolonèl se yon moun yo fè gras. Konprann? Se yon moun yo fè gras, paske Kolonèl pa fè mizik. Ki mizik Kolonèl fè k rive sou moun? Apa de bagay li vini fè plake, bagay, sesi, sela, k ap plenyen nan pye moun pou yo tande mizik li, pou yo follow li tout kote. Epi sa rive, bon, m pa wè poukisa Kolonèl bezwen ouvè bouch li pou l pale nan afè bagay rap kreyòl. Èske Kolonèl fè rap? Kolonèl pa konn rap. But, m twouve sa se yon mouvman egri, so, mwen l te enpòtan pou m te pale ti pawòl sa ansanm avè nou, so, pa bliye, se aktè pa w la Freddy ki ansanm avè w, epi m ap tou envite nou gade feyton m genyen sou menm chanèl sa, menm lè chanèl la poko grandi, men se nou k ap fè l grandi. So, si w renmen videyo m fè a, so, bay yon like, epi si w renmen kòmantè pa m sou sa nèg yo di a, oubyen di m kisa w panse, byen oubyen mal, di m kisa w panse de sa nèg Bob Kayou yo di, epi nèg Kolonèl yo kanpe yo di, Fantom ki di l t ap atann plis, bon, m pa konnen kisa misye t ap atann anplis, kòm se advèsè misye tou, kanmenm li gen dwa eseye fè sa jis pou jwenn yon plis view, e m pa kwè se pou view misye ap goumen. plis kanmenm pou atire moun sou li, li gen dwa di sa. So, m pa konnen ki pwoblèm nèg yo genyen. Ki pwoblèm nèg yo genyen, men m twouve sa vrèman biza. E m p ap ba w manti, mwen m pa t fanatik Wendyy a 100%, men fò m byen di w, Wendyy fenk gen yon chinwa nan moman an la. E se youn nan chinwa ki pi rèd pami chinwa yo l genyen. So, m renmen misye men, so misye se yon nèg ki rap byen, se yon nèg ki gen yon liy a swiv. Epi, fò m atake tou Leroy, yon nèg m tande yo rele Leroy, ki se yon animatè m tande, e misye ki di, oh, Mechans-T, Mechans-T se yon bèl rapè, bon bagay, misye konn rap tou, m se yon fanatik misye. E tou, men pa plis ke Wendyy. E misye ki di Wendyy bay menm bagay yo. Wendyy se Wendyy, Wendyy ap fè Wendyy, Wendyy ap toujou rete Wendyy. Èske ou di Roodboy pa rete ou di Roodboy? Fantom rete ou di Fantom. Chak nèg fè sa w konn fè, w rete nan liy pa w. But m pa wè ki sa k pwoblèm lan la kounye a la. So, m te twouve sa, fò m te fè yon ti pale de li antanke fanatik. E sa te vrèman pou m te pale de li. Pandan m ap pale ansanm avè w la, so si w renmen kòmantè pa m lan, m ap mande w pou abòne a chanèl la, e like chanèl la pou ka ede nou avanse. So, m pa di sa tankou m ap chèche view oubyen m ap chèche comment. So, se volonte pa w si w fè l, ok, nou dakò l, men depi w se fanatik Wendyy, ou se fanatik Fantom, ou se fanatik Bob Kayou, ou se fanatik Kolonèl, but ou ka toujou abòne a chanèl lan, paske sèlman m gen dwa pa dakò, m gen respè pou travay nèg y ap fè nan biznis lan, men m gen dwa pa dakò ak sa nèg yo di. Ou konprann, m panse se yon seri de kòmantè egri li ye, lè ou fè jan de kòmantè sa yo, lè yon moun fè siksè pou w ap bat pou kont siksè moun nan, m panse l pa enpòtan. So, li te enpòtan pou n te pale de sa, e so, m ap di nou mèsi, mèsi paske nou te gade videyo an, epi kite kòmantè pa w pou di m kisa w panse de sa nèg yo di an. De jan nèg, reyaksyon nèg yo fè pou paske Wendyy retounen an. Pandansetan gen anpil nan yo ki te di konsa, oh y ap tann Wendyy pou l tounen, bagay, sesi sela, bagay sa yo, epi Wendyy tounen, se sa nèg yo remèt. So, pa bliye abòne a chanèl la, epi kite yon like si w te renmen videyo a, ou te renmen kòmantè pa m lan, epi m ap tann kòmantè pa w la. Ciao, à la prochaine pou yon lòt videyo. Ayy.